Bonjou, bonswa tout fanatik Bagay Mi Fashion, pèp Bondye a, kòman nou ye? Jodi a, m retounen nan kay la pou m pote yon bèl ti videyo pou nou. Jan n kapab wè la nan entwo a, ki imaj mwen mete sou videyo a. Ebyen, kisa l ye? Rezon an, nou pral ba ou top 5 rezon ki kache dèyè kolaborasyon Rutshelle avèk Koral Dèj la, nou konnen ki fè yon pakèt aktyalite, ki fè yon pakèt pale anpil. Ebyen, sa ke ou pa t konnen, gen top 5 rezon ki te pèmèt ke kolaborasyon sa te arive fèt. Ou menm k ap gade ti videyo sa, pran ti chèz ba w, chita pou w ka tande top 5 rezon sa yo. Pa deplase san ke ou pa fin tande top 5 rezon sa yo. Ebyen, nou p ap rete, n ap jis pran ti poz, n ap tounen. Baw! Ebyen, medam, mesye, pèp Bondye a, jan m te anonse l nan entwo a, nou retounen apre poz la pou nou anonse w top 5 rezon ki kache dèyè kolaborasyon sa a, ke ou menm ke ou pa t janm konnen. Ebyen, premye rezon an, kisa l ye? Pa bliye ke Rutshelle li menm se yon pitit pastè li ye. Kote ke koral sa li menm te abitye al chante, al pèfòme nan legliz kote ke papa Rutshelle konn ap dirije, nan legliz kote ke Rutshelle te konn ap mache la. Gen yon rezon ki pèmèt ke Rutshelle te oblije aksepte avèk kolaborasyon sa. Men dezyèm rezon ki fè ke Rutshelle te oblije aksepte kolaborasyon sa, se paske prezidan Koral Dèj la avèk manadjè Rutshelle la, yo gen de trè bòn relasyon. Se youn nan rezon ki pèmèt, dezyèm rezon ki pèmèt kolaborasyon sa fèt. Ebyen, twazyèm rezon ki pèmèt ke kolaborasyon sa oblije arive fèt, pa bliye tou, Koral Dèj nan moman se yon koral ki gen anpil atant, ki yon moman se yon koral k ap fè aktyalite nan moman, e Rutshelle se yon atis solo ki gen anpil talan. Kidonk, sa vle di avèk Rutshelle, yo panse ke yo kapab fè anpil, anpil bagay nan kolaborasyon sa. Katriyèm rezon ki pèmèt ke kolaborasyon sa fèt, pa bliye ke Rutshelle li menm se yon moun k ap chante nan mond, dans le monde, e koral la se moun k ap chante pou Bondye. Yo panse ke si yo fè kolaborasyon sa, kapab se yon buzz, yo kreye buzz la, buzz la ap mache. E met nan tèt nou tou, koral sa se, majorite mizik koral sa fèt, se mizik rabòday. Kidonk, yon kolaborasyon konsa avèk Rutshelle k ap chante dans le monde, sa ap mete piblik sektè evanjelik la an atant. Medam e mesye, senkyèm e dènyè rezon ki pèmèt kolaborasyon sa fèt, Rutshelle panse li menm se l'unique et la seule façon ke li kapab, li te kapab remèsye Bondye, di Bondye mèsi nan grenn mizik sa, kòm tit mizik la se yon mizik ki pale de lanmou, de remèsiman, li menm li te pwofite okazyon an, ke se pi bèl mwayen, pi bèl fason pou l remèsye Bondye pou sa Bondye fè pou li, pou kote Bondye soti avè l, pa t gen asòti de la, li te pwofite okazyon sa pou l te di mèsi, di Bondye mèsi. Ebyen, medam e mesye, jan ou pa t konnen nan, se top 5 rezon sa yo ki te kache dèyè kolaborasyon, jan m te di nou an, Rutshelle avèk Koral Dèj.